Byenvini sou chanèl Peter and Jana. Mwen byen kontan la avèk ou jodi a. So, pa bliye pataje, kòmante, abòne pou pa pèdi okenn videyo ke nou gen pou nou poste. Mwen byen kontan la avèk nou, guys. E mwen byen kontan pou tout moun ki fè pati de fanmi Peter and Jana. Sa fè m plezi anpil pou m wè nou ki ap abòne sou chanèl nou an. E mwen di nou mèsi avèk tout moun ki te pataje, ki pataje videyo nou yo, ki kòmante. Sa fè m santi ki n ap ede grandi fanmi an plis an plis. So, jodi a m pote yon bèl sijè pou nou. Sijè a se, kisa w ka fè detan w single e ki ka apwoche w jwenn avèk patnè ke w ap chèche an. Nou fè anpil konsèy sou moun ki marye, mwen swiv ke nou pa bay konsèy pou moun ki single yo. Nou tout ki marye, nou te kòmanse nan stage sa deja. So, pou tout moun ki single yo, konsèy ke m gen pou nou se aprann e eseye a renmen tèt ou avan ke w renmen, avan ke w renmen oubyen avan ke w ap chèche moun ke w renmen an. 'Cause m ap di nou guys, si ke nou pa renmen tèt nou, n ap eseye al chèche yon moun ki pou konble vid sa pou nou. E se pi move erè ke n ka fè nan lavi nou. Fòk nou aprann a renmen tèt nou avan e aksepte tèt nou jan nou ye a. E le plus souvent, gen anpil moun ki ap chèche jwenn yon moun pou konble vid sa yo, men pou m byen di nou, se pi move erè ke n ap fè. E sa fè gen anpil maryaj, gen anpil fiyansay ki konn arive kraze, 'cause moun nan konn vle ke se partner an ki pou konble tout vid, tout bagay ke l t ap chèche a. Men fòk mwen di nou, travay yo, fòk nou fè yo avan avèk tèt pa nou. Kèlkeswa yon fi oubyen kèlkeswa w se yon gason, li enpòtan pou w fè travay sa yo avan ke w ap chèche moun ke w ap chèche a. Epi dezyèm konsèy ke m ap ba nou, se aprann ale nan date pou kont pa nou, e nou ka al bwè yon ti krèm, nou bwè krèm nan pou kont nou, nou enjoy li avèk tèt nou. Si nou fi, nou ka bay tèt nou flè pou n konn kijan l santi, you know, pou n bay tèt nou flè. Lè m te single, m toujou konn ap di mari m nan sa, m te konn ale nan sinema, m al gade fim pou kont mwen. Pa gen pwoblèm avèk ou menm vle eseye fè yon bagay avan tèt ou, avan ke w gen yon partner. Paske lè ke w fè sa, sa ap agrandi ou, ap ba w matirite ke w ta bezwen pou lè w gen yon partner, l ap jis p ap konble vid sa yo, men l ap jis ogmante sou sa w konn fè a. Epi, yon lòt bagay osi ki enpòtan, se toujou kenbe tèt nou bèl, pwòp, m te pale sou sa deja. Epi yon lòt bagay ki osi pou nou fè fi yo, m konnen ke ni gason yo tou, gen anpil moun ki di, oh, m pa ka aprann fè manje, bagay. Men pou m byen di nou, li pa sèlman enpòtan pou nou fè sa yo avan n gen yon partner, men l ap vrèman, vrèman benefisye nou, espesifikman ki lè n lakay nou. 'Cause lè n lakay nou, manman nou, fanmi nou, pa gen okenn moun k ap pral vin fè manje pou nou, ni pa gen okenn moun ki pral vin lave fè bagay sa yo. So, imajine si w pa t bay tèt ou abitid pou fè jan de bagay sa yo, lè w vin ap viv pou kont ou, oubyen lè w vin ap viv ak partner ou, sa pral koz anpil, anpil pwoblèm. Mwen wè anpil fi ki pa konn fè manje, ki pa konn fè bagay, mwen wè ki sa sa fè pou yo. E m p ap kache di nou tou, e benefis li genyen ke lè w konn fè manje an, sa ap save ou anpil, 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 anpil. Olye pou chak jou ou prale nan restoran, sa ap save, l ap sanble, l ap kenbe ti kòb ke w ta pral sòti pou w ale nan restoran. Epi, yon lòt sijè ke m gen pou m ba nou, se, you know, detan nou single a, pwofite chèche ki kalite de moun ki n ap chèche nan vi nou. M konnen ke pa gen okenn moun ki pafè, men li enpòtan pou nou chèche kisa nou ap chèche nan moun ke nou bezwen an, ki kalite ke n ap chèche, pa sèlman pou lè nou marye, men pou fiti fanmi nou, pou fiti pitit nou, ki jan de papa n ta bezwen pou timoun nan genyen, ki jan de manman ke n ta bezwen pou timoun nan genyen. Sa osi enpòtan ke pou nou fè, guys. Epi, yon lòt bagay ke mwen ap di nou ankò, priye. Nou konnen tout bagay m ap di konsène de priye, men li vrèman enpòtan pou nou kite Bondye gide nou. Li vrèman enpòtan, espesyalman lè nou nan faz, lè nou single a. 'Cause lè Bondye ap gide nou, l ap aprann nou ap fè de bagay ki p ap sèlman benefisye nou, men k ap benefisye fiti fiyanse nou, mari nou, epi tou, sa ap fè nou grandi anpil, anpil, guys. Epi, dènye bagay, avan dènye bagay ke mwen ap di, le plus souvent, gen anpil moun lè yo single, yo pran sa tankou yon bagay ki vrèman, vrèman fè yo santi yo tankou yo tris, men m ap di nou, nan faz sa ke nou ye a, se faz ki ap vrèman ede nou grandi, gen nou plis matirite. So, si w ta wè w pako jwenn moun ke w ap chèche an, kite Bondye fè wout la pou ou. Ni tou pa gade sou moun ki ap fiyanse, ki marye, 'cause maryaj se yon konba. E maryaj pa fasil, gen anpil eprèv nan maryaj. Men menm mari m nan gen pou l fè yon videyo sou ki eprèv ke ou ka sibi nan yon maryaj. So guys, e pran avantaj de lè w ke w single la, pran avantaj de moman sèl ou an, chèche renmen tèt ou, chèche konprann ki jan de fi, ki jan de gason ke ou ye, chèche konnen kèk bagay ke ou genyen nan lavi ou, pa egzanp, ki ka koz yon pwoblèm nan relasyon ke ou pral genyen an devan, epi eseye geri tèt ou, geri kè ou, mantalman, fizikman, emosyonèlman. E mwen si ke si nou fè tout bagay sa yo, li ap ede nou anpil anpil. Mwen di nou mèsi dèske n te la avèk nou, guys. E pa bliye pataje, kòmante, abòne. Love you guys. Bye.